Epi tou mwen Makito, depi yo fin ban nou manje a, nou rantre anndan chanm nan. Epi tou, kòm li fè nwa, n al pran lwil. E sa n vide nan manje a, se yon gaz. E lè nou goute, nou wè se yon gaz. E nou pa ka di granmoun nou p ap manje. Nou oblije jete sòs la nèt, nou grate lam nou, nou manje l kanmenm. Sa se aksyon timoun pou afè lwil la. Donk, kounye a omwen lari chè a pèmèt nou konsome mwens grès. Lè nou konsome mwens grès, n ap an sante. Paske doktè se batay li te konn ap batay avè nou, paske kolestewòl la se manje twòp grès ki te ban nou. Kounye a la, erezman nou pa ka manje pil grès ankò paske pa gen kòb pou fè layitay sòs. E nou konn tèlman renmen lwil la, menm lè diri a fin kuit, anvan nou toufe l sa nou fè? Nou siwo lwil sou li. E bagay k ap detwi kò a. Omwen la, lavi chè a ap pèmèt nou manje pi byen, paske n ap manje mwens grès. Ap gen mwens moun ki fè kolestewòl. 25 000 ane sa jwenn yon peyi malad. Yon peyi malad nan tout sans. E lè yo te di pa gen fèt, m di mèt yo li fèt. Pou kantite vwayaj mwen jwenn, mwen wè gen kounye a. Pran vwayaj yo, tòp tòp yo. Olye nou pa al achte ji nan men brasri, nan men twopik, pran gwayav, achte gwayav. N ap jwenn anpil gwayav pou ti kras kòb. Nou tòp tòp li la, tòp tòp sa la, tòp tòp sa. Sa w tande a nou fè ji, tout moun bwè. E n ap pi byen bwè ji. M swete se yon gwayav wi, yo ban mwen voye mèt Jennifer. Paske m te mande gwayav la pou n ale swivan jan tan an mande l. Peyi malad sa mande pou nou pran prekosyon pandan ke peyi a malad la, pou nou menm, pou se pa nan tou pou nou ale. Paske lè peyi a malad, omwen nou reziste, men lè se nou ki malad, nou prèske pa gen solisyon. Peyi a malad, nan lemonn antye, tout lekòl ap fonksyone depi 2 mwa. Nou menm pa nou an fèmen depi 2 mwa. Minis lan te di lekòl la pa ka ouvri an septanm paske manman timoun yo pa prè, yo pa gen lajan pou yo achte liv, yo pa gen lajan pou yo bay timoun yo pran machin. Li fin di sa nan samdi, nan samdi pwochen, li menm avèk lòt nèg nan gouvènman yo antann yo pou yo monte gaz la. Ò yo byen konnen depi gaz la monte, tout bagay pral monte, se sa nou rele abse sou klou. Se mechan. Minis lan te byen konnen sa yo t ap fè. Y ap fè yon jan pou detwi lekòl nan peyi a. Paske w pa ka fin di yo pa ka al lekòl paske afè moun yo pa bon. Ò, youn nan bagay ki fè afè moun yo pa bon, se gaz la ki twò chè. Epi nou nan menm semèn nan, pou nou menm avèk lòt minis yo antann nou pou nou mete l pi wo ankò. Sa sa vle di? Tout moun ki gen nanm sou yo, gen yon konplo ki fè pa ministè a, pa gouvènman an, pou timoun pa al lekòl. Sa m di l fò. Paske si yo te bezwen lekòl la ouvri, si rezon k fè lekòl la pa t ka ouvri a, se lavi a k twò chè. E ò, si gaz la vin pi chè, lavi a vin pi chè toujou, se swa moun k ap dirije nou yo pa byen nan tèt. Paske moun fou pa rezone. Men si moun k ap dirije nou yo byen nan tèt, e yo fè eksprè, yo moute gaz la ankò, yo kontinye di nou, pitit nou yo mèt chita lakay nou, yo pa bezwen ale lekòl. Se swa yo se yon pil moun fou ki pa byen nan tèt, oubyen si yo pa fou, yo byen nan tèt, y ap fè yon konplo pou detwi klas pòv la. Y ap fè yon konplo pou detwi klas malerèz la. Ou mèt tande tout sa yo te di. An septanm lan, paran pa nou yo Figaro te gentan prè pou timoun yo te al lekòl. Inifòm te gentan fè, wi ou non. Inifòm te gentan fè, kèk grenn liv te gentan achte. Paske menm si nou pa t gen kòb pou n te voye yo nan lekòl prive yo, yo pa t ap voye yo tounen. Yo t ap pran yo pou nou. Donk, moun ki bloke lekòl la, se mechan yo mechan oubyen se mechan ke yo pa mechan? E jounalis nou yo pa mennen yon ti ankèt pou yo wè èske pitit moun sa yo fin. ekran. Sa y ap pare pou fè nou, se ban nou yon lekòl o rabè. Pou n pa janm gen yon ane lekòl konplè, pou timoun nou yo toujou dèyè bann nan, epitou se pitit pa yo, yo voye al etidye nan gran peyi, lè yo mouri yo menm pou vin ranplase yo kòm chèf, pou pitit pa nou yo pa janm rive anyen. Sa m di l trè fò. Se yon konplo pou destabilize pitit nou yo. Pa gen okenn paran la ki wè avni pitit yo nan peyi sa a. Pa gen paran la ki wè demen timoun nou nan peyi sa a. E depi w wè yo kraze lekòl nan yon peyi, yo kraze edikasyon nan yon peyi, yo frape.